Nou salye chak grenn zanmi nou e chak grenn frè nou e ke Leseyè ankò pèmèt gras pou nou kapab wè grenn jou sa. E nou salye w dan le non presye di Seyè Jezi Kris. Nou salye frè nou Kenson Rosulme ki deja ansanm avèk nou e ankò. E maten an se yon privilèj pou nou salye chak grenn zanmi e chak grenn frè dan le Seyè. Nou salye w dan le non presye di Seyè Jezi Kris. Nou kontan e pou nou salye ou malgre nou gen anpil tan nou pa pase sou Facebook. E nou toujou la wi, nou toujou ap swiv men nou pa tèlman kòmsi fè dè aktivite. E rezon an li trè senp, nou oblije bay li maten an. Nou gen de bagay n ap veye etanke kretyen. De bagay n ap veye etanke kretyen an. Nou gen de bagay sa yo ki se trè enpòtan. E apòt Pòl te di nan dènyè tan, li t ap pale avèk Timote, li di lèzòm pral renmen lajan plis, yo p ap zanmi laverite. Se sa k fè pou èt kretyen, fò w kapab gen de enterè sa yo, fò w kapab gen matirite pou jere de enterè sa yo. Enterè 1, ki se jere enterè ekonomik ou, enterè 2 ki se jere enterè espirityèl ou. E rezon ki fè n pa tèlman twò stab nan fè live sou rezo sosyo, se paske nou santi nou pa vle gras Bondye kouri kite nou pou n al kouri dèyè grenn views e jis pou n kapab rive pou n fè lajan. Paske lè w, pa egzanp, ou gen yon paj Facebook, ou rive, ou ka rive, ou pale sa ki pa nan volonte Bondye. Se yonn nan rezon nou toujou rete n ap swiv. E men maten an, nou santi sou kè nou pou n moute, salye w, pou n di w ke gras Bondye li kouvri w. Paske, e vo mye, olye de jije, vo mye de sèvi. Se nou menm nou plis prè pou n sèvi e olye ke nou jije. Sa rive anpil nan sosyete ayisyen an, nou jwenn sou rezo sosyo yo, Facebook, Instagram, e nou jwenn li anpil, e nou jwenn li sou YouTube, kote ke de pastè ap tire toya sou pastè, evanjelis ap tire toya sou evanjelis, e Jezi Kris rele nou, li ba nou yon sèl misyon. Misyon nou ki se nan Matye chapitre 28, ki se ale fè dè disip, e l fin di nou sa, apre l di anseignez-leur. E li pa di nou jodi an pou nou ta rive pou n ap jije, paske nou kwè disip yo te kesyone l sou sa, dans le livre Matthieu chapitre 13, lòske disip yo te kesyone li, li te di kite dyagidi yo, yo grandi pami ble yo. E se sa ke l te di, lese dyagidi yo, yo pami ble yo. E ou pral wè Jezi Kris li te gen vrèman rezon, paske li te di moun ki gen pou l rache a, lè l vini, l a triye ant ble e dyagidi. Se sa k fè maten an, nou menm nou santi nou kontan dan le Seyè pou nou di w vo mye, e olye de jije, vo mye de sèvi. Paske yon moun k ap sèvi, li jwenn plis gras, yon moun k ap sèvi, e li jwenn plis favè nan men le Seyè. Yon moun k ap sèvi, li obsève la parole de Dieu pli byen, yon moun k ap sèvi, li viv pli byen pou le Seyè. Sa vin rann ke maten an nou oblije pase pou n salye w. E nou konnen jan sitiyasyon yo ye, pafwa tout mond lan, malgre rezo sosyo an vin tounen yon espas, yon detant espirityèl, men pafwa tou gen ou konn rive ou dèyè yon bagay pou pwize, men pafwa ou konn sòti deranje. Se yonn nan rezon ki fè w wè frè w, zanmi w, li pa ankò ansanm avèk ou de tanzantan sou Facebook e pou l pataje la parole de Dieu avèk ou. Men trè byento, nou panse ke nou ka toujou fè yon ti pase, yon ti salitasyon e pou n di w ke Leseyè, li toujou renmen w. Leseyè, li toujou kòm ap panse avèk pwojè w yo. Leseyè, li toujou prè e pou l kapab ankò e rete avèk ou. Nan Matthieu chapitre 5, le 18e, 19e verset, Jezi Kris di, e yon moun ki aprann pawòl mwen, Papa m nan byen e ki pèmèt yon lòt moun obsève l menm jan l aprann li, e moun sa a, li va vini e gran nan wayòm Papa m nan. Li di, men konsa tou, yon moun ki pran pawòl Papa m nan mal, ki obsève yon moun pou l gade l mal, moun sa a va vin pi piti nan wayòm Papa m nan. Sa vin rann ke, jodi a, e menm jan Pòl te fè l avèk Apolòs, e nou pa vin pou n jije, e de kapasite, jije kòmsi nan nivo ke moun nan li menm li ankò, e ap itilize e pawòl li, e nou oblije rive pou n gade nan ki mezi gras Bondye ka sèvi avèk li. Paske pafwa lèzòm renmen pou yo tande sa lide yo di yo tande, sa yo renmen tande, sa k ap fè yo plezi. E pafwa se pa nou tout ki gen menm opinyon, nou tout nou pa genyen menm kapasite, sitou kay Bondye. Se poutèt sa Dye li mete dè etap, etap li mete yo, nou konn jwenn yo trè souvan, nou jwenn yo, ou kapab wè etap sa yo. W ap jwenn gen etap ki se konvèsyon, gen etap de repantans, gen etap de restorasyon. Nou jwenn sa li mete, nou jwenn plizyè tip detap ki etabli. Lè w pral pran kòmsi etap, lè w pral rive nan faz, ou pral wè etap de sanktifikasyon, ou jwenn etap de pirifikasyon, sa yo se etap yo ye. Se sa k vin fè ke lè Dye sèvi avèk ou, w ap li Labib, ou konprann li, e li kapab ede w. Paske nan Jeremi, chapitre 3, Leseyè t ap pale, t ap fè jalouzi pou lepèp Izrayèl ki vire kite li. Men lèske l ap pale a pèp lan, li di pèp lan konn defo yo deja. E Jezi Kris vini avèk menm esplogan nan Matye chapitre 11, le vèsè 28. Li di ou menm ki san twoub, ke ou fatige, pwoblèm mond lan yo toumante w twòp, ou kapab vin jwenn mwen. Se yonn nan rezon jodi an, nou santi nou e plis e fyè lè pou n ta ankò sèvi w olye ke n jije w. Nou prè pou n sèvi w olye ke nou jije w paske e lòske nou sèvi ou, e nou kwè ke li pli mye pou nou, e olye ke nou al jije ou, nou la pou n ta di ou ke, e men sa ki ankò fè nou plezi, men sa ke nou renmen, e prefere ke nan eta ke ou ye an, nou rejwenn ou pou nou wè kòman n kapab remoute ou ansanm avèk li. Paske nou gon sèl misyon, se ale chèche. Nou pa gen misyon pou n vin jije, o frè entèl, levanjil li a pa bon, sè entèl, sa l ap bay la pa bon. Nou pa gen misyon tou pou n rive e pou n kapab rive e pou n al di, bon, men ki levanjil ki ka bay lavi, men ki levanjil ki pa ka bay lavi. Nou pa gen misyon sa etanke sèvitè de Dye. Nou gen yon misyon ki trè senp, yon misyon e ki se ale chèche moun e pou Jezi Kris. E ki di trè klè, e moun sa yo ki kwè yo batize yo menm yo kapab sove. Se misyon sa ke n genyen. Se yonn nan rezon ki fè ke e nou kapab rive pou n kapab ankouraje yon moun ki deja nan chemen an pou rete la. E jodi an, e paske rezo sosyo, li on ti jan, se yon bagay ki vin parèt kòm yon enfeksyon pou sistèm evanjelik lan, malgre li antre nan tout sistèm yo, men sistèm evanjelik lan li vin pouri li, paske ou jwenn e de predikatè ki bezwen yon rantre, e malgre yo kreye yon paj, pafwa yo konn avanse sou yon bon liy, yo konn debouche yon liy kote ke ou wè y ap pale de verite, e lè fini apre yo sèlman rete, yo transfòme, paske gen moman anndan yo vin vid, yo pa jwenn bagay pou yo bay ankò ki kapab fè moun viv, men yo oblije ap kreye posiblite e pou yo kapab e fè moun swiv yo. E nan objektif sa a nou menm, nou toujou la e pou n pataje dè zide avèk ou, pou n preche w levanjil jan Kris mande li. E sèlman nou vle di w, Leseyè gen yon sèl bagay ke l di w, ou konn eta w yo, e pandan ke w konn eta w yo, li prè pou l kapab asepte w a tout defo w yo. Paske se li menm ki kapab chanje li. E nan peryòd sa a, mwen pa gon levanjil ke m pral preche w si w t ap viv mal e pou m di w wi Leseyè ka beni w. Atravè de Leseyè ou kapab beni, men benediksyon an li gen yon fason pou pran l. Ann si n ta pran Detewonòm chapitre 7, Leseyè di, e li pale a Moyiz, e Moyiz di a pèp Izrayèl la, si nou gade kòmandman m yo, si nou respekte yo, si nou mete yo an pratik, men kisa m ap fè pou nou. Sèke Dye fè pwomès, li mete de kondisyon. Sèke jodi an, nou kapab konnen sèvi Bondye li pa yon bagay ki fasil. Menm jan apòt Pòl li t ap esplike li nan 1 Korentyen chapitre 15, le vèsè 45, ki t ap fè yon paralèl antre Adan, lòm adamik, e lòm espirityèl. Lè l t ap pale de Adan adamik lan e Adan vivifyan an, pou l te fè w konnen ke gen de figi ke w ap achte, e se yon bagay w ap fè efò pou fè, fò w kapab konprann yo nan tout entegralite yo. Se yonn nan rezon ki vin parèt e ki fè jodi an, nou menm nou plis konprann kòman n kapab ede w pou w rete dan levanjil. Jodi an nou pa kwè stil ou ka deranje nou, nou pa kwè konpòtman w ka deranje nou, nou pa kwè abiman w ka deranje nou. E paske nou prè pou n sèvi w. E se pa menm jan kòmsi ou tande moun nan e ki vin rive kòm yon jij. Leseyè di nan Matye 7 premye, piga n jije pyès moun. Li te gen yon rezon byen detèmine ke l te di sa. E paske lè l te di pa jije pyès moun nan, se pou n te pa. Pafwa n konn jije yon moun, nou kondane l men paske nou pa nan plas li, paske nou pa bò kote l, nou pa konn jan l ap viv. Men nou wè si se sèvi nou t ap sèvi moun sa a, franchman, nou t ap konprann li, nou t ap alèz avèk li. E pa lapide nou t ap lapide l lè nou wè l nan yon tèl sitiyasyon parèy. Se pa de pòz priyoritè ke nou t ap pran lè nou t ap wè l nan yon sitiyasyon parèy. Se pa rive nou t ap rive nan yon faz e pou n ta di, bon, e moun sa, bon, li pa nan plas pou l sèvi Bondye ankò. Non. Si Jezi Kris te fè menm jan avèk nou de nos jours, e ann ta di Zache pa t ap rive pou l te pran konsyans. E paske Jezi Kris li te aji an amou. Pa bliye nou nan yon dispansasyon, e ki se dispansasyon de la gras e de padon, e fòk nou kapab itilize li selon le Seyè. E mentnan jodi an, e nou santi li lè, li tan, e paske ann bay plis ansèyman ke adorasyon. Adorasyon li gen lè li, men ansèyman an li pli mye ke adorasyon. Yo chak yo gen aspè yo, yo chak yo gen plas yo nan ministè lan, yo chak yo gen lè yo pou yo fèt. Ou ka rive se yon moman adorasyon, ou fè l. Men ansèyman an se sa Jezi Kris kite nan men nou. Li di nou ale nan tout mond lan, fè disip. Lè n fin fè yo, nou va moutre yo tout sa ke m te moutre nou. E lè n fin moutre moun sa yo sa ke m te moutre nou, e m kanpe la avèk nou jis sa fini. Nou jwenn apòt Pòl te fè li nan Ak chapitre 15. Lòske apòt Pòl te soti an misyon, li te oblije rele Barnabas pou l te di li, e bon, e vini pou al vizite gwoup moun sa yo ke n te genyen, e nou te deja ansenye yo la parole de Jésus-Christ. E nou te deja ansenye yo la parole de Jésus-Christ. Ou wè ke kote ke malgre Pòl te soti nan yon ti diskisyon avèk Barnabas paske l t ap pran Mak pou akonpanye li e pou l te al vizite moun yo, Pòl te pote jalouzi. Men kisa n vle di w maten an? Maten an, n pa gade defo yon sèvitè oubyen yon moun k al legliz genyen. Ann gad kòman n ka sèvi l a konsèy nou e a fason nou e pou n kapab ankò wè èske l kapab kite l. Paske Jezi Kris li menm li prè pou l chanje vi tout moun, li prè pou l konprann ou, paske li asepte w tout jan w ye. Li di w mèt vin jwenn li, kenpòt fason w ye l asepte w. Men jodi an, se yon bagay ki vrèman diferan nan mond evanjelik lan. Ou tande pastè sa l kanpe l di w bon kanta pou pastè entèl menm e bon m tande l ap fè tèl bagay li pa pastè. Jodi an nou jis vle konseye chak grenn sèvitè, sèvant Leseyè aji selon volonte Leseyè. Ou gen misyon ki se enseignez-leur tout ce que je vous ai prescrit. Nan Bib lan nou jwenn tout sa Leseyè preskri yo. Li preskri nou aprann renmen pwochen nou. Nan Matye chapitre 5 sèmon sur la montagne lan, li di, mwen tande ke Moyiz te di, me rayi elmi w nan. Li di, men mwen menm, men kisa ke mwen di w, ou dwe renmen elmi w nan. E ou pral pi devan, e nan 1 Korentyen chapitre 13, ou pral wè apot Pòl pral di, menm lè ke ou ta entèlektyèl nan dènyè nivo, menm lè ou ta gen kapasite patou e ayè, menm lè ou ta yon doktora, in fwa ke ou pa gen lanmou, li pa vo anyen. Se jis pou montre w nivo lanmou. Jodi an, ou wè si n sispann jije, n kapab vin pi bon moun. Paske moun w ap jije an, e pafwa w ap jije l pou yon ak li fè, men ou menm ou gen 100 ak. Ou gen 100 ak ki kache. E lòm pafè, e yon lòm ki pafè, si w wè Leseyè kite li, li gon rezon byen detèmine, si w wè Leseyè kite yon moun ki pafè. Rezon an, se paske, e depi w pafè Leseyè, l ap retire w, paske li di w Labib, apot Pòl eksplike sa byen, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Sèke sa se yon bagay ki fèt ase souvan, nou jwenn kote ke e movèz konpayi yo, yo konn kowonp yon bon mœurs yon moun ka genyen. E nou konn sa byen lakay nou nan kilti nou, e yon zoranj ki pouri l ka gate yon sak, e yon grenn mango ki pouri l ka gate yon panye. Se jis pou wè jodi an, e ann gade kòman nou kapab ankò fè levanjil ak lanmou. Ann retire levanjil tire pye a. Ann retire levanjil le batèm pa bon. Ann retire levanjil sistèm adorasyon entèl pa bon. Wi, e gen anpil nan sistèm yo e ki kapab deranje m, ki kapab deranje w, ki kapab deranje yon lòt. Men jodi a, ann viv selon Leseyè. Paske, e si Jezi Kris te bay disip yo dwa sa a, jodi a m p ap ba w manti, gen anpil nan nou k pa t ap dan le ministè. Gen anpil nan nou gras Bondye e l t ap elwanye nou. Paske, e si disip yo te gen dwa pou yo te rache dyagidi yo, jodi a w te ka yon bon plant, men anfas dirijan w ye al gade kòman dyagidi l t ap rache w. Men se paske Leseyè l pa bay dwa sa a. Li di kite moun sa yo, e lè mèt jaden an vini, l va rache yo. Maten an, mè frè e sè, ann itilize lanmou Kris lan pou n ede pwochen nou travèse yon enpas, menm jan l di nan Jozye chapitre 5, le twazyèm vèsè, si m pa bliye, kote ke lapawòl pral di, e Letènèl pral di a Jozye, Tanpri, pale a pèp la, di yo retire rankin, di yo retire ògèy, retire ipokrizi, di yo retire mwa lespri lakay yo, e paske demen si Dye vle m pral fè gran pwodij pou yo. Pa bliye, pou w sanktifye, fò w kapab nan yon eta ki avanse. Nou bon, nou pa fin di yon eta ki pwòp non, men yon eta ki avanse dan le Seyè. Pou w sanktifye. Paske la sanktifikasyon, e pa bliye, l ap mennen w vè la pirifikasyon, e paske, e apre ke ou fin pirifye, ou sanktifye, ou vin yon vèso donè, ou vin yon ò epwouve, ou vin apa pou le Seyè. Se ke maten an, nou vle vin di w olye de jije, vomye de sèvi. Olye ke w chita e pou w ap jije de tanzawot, plito ke ou prè pou sèvi moun nan kòm yon konseye, yon zanmi, e nou kwè ke Leseyè li menm l ap kontan sa anpil, e Leseyè e l ap pran plezi nan sa, e mande Bondye, e menm sa w wè Salomon te mande l la. Paske lasajès, li pèmèt ou konprann lapawòl de Dye. Lasajès pèmèt ou egzèse byen lapawòl de Dye. Lasajès pèmèt ou byen nan anviwònman w, nan antouraj ou. Lasajès li pèmèt ou e konprann lapawòl de Dye. Lasajès li pèmèt ou ankò e viv. Paske levanjil li pa vin yon sistèm de mokri jan mesye yo fè l de nos jours. Lè Jezi Kris pale avèk lè farizyen, li pa moke lè farizyen, li pale de sa ki lakay yo. Men de nos jours nou wè levanjil li vin yon sistèm de mokri. Depi m bezwen blaze w, m bezwen montre ke w pa anyen, depi m bezwen ke montre ke sa w ap fè a, ke ou pa ka fè l byen, m kreye yon mwayen kanbyen menm pou m kapab ankò e moke w. Pafwa sa konn fè nou mal, nou konn vrèman etone. Nou konn moute sou rezo sosyo, n ap tande de lidè ki gen kòmsi yon kantite moun devan yo, olye yo fòme moun yo e pou Leseyè, yo oblije ap chache de news, de zen, yo oblije ap chache de bagay ki pa menm nan plas Leseyè. Wi, lè Jezi Kris ap pale a Farizyen, l pale avèk yo. Se paske Farizyen yo, e Jezi Kris te konnen yo byen. Jodi a m ap imite Jezi Kris, men m pa Jezi Kris, m pa ka reyaji an menm fason avèk yo. Sa vin rann ke lè w ap imite yon moun, gen bagay ke l te gen lakay li, li gen bay pouvwa Jezi Kris ba ou. E nan Matye chapit 18 la, li di Pyè, m ba w pouvwa, e tout sa w mare, e pou l kapab mare. Se pa lè w rive w ap jije non. Li pa ba w pouvwa pou jije non. Li ba w pouvwa pou kapab fè de mye. Si w ta wè lè Jezi Kris li geri lè lepre, li di w mèt al di yo ke mwen geri w, se paske gen moun ki te la k pa t ka geri, men ou menm si Leseyè l ba w don de gerizon, men poukwa pa? Ou gen don de gerizon lakay ou, anben mentnan ou fè sa selon Leseyè. Jodi an, m plis kwè nan yon levanjil linite. Mwen plis kwè nan yon levanjil e pou n ta di ke kantite moun ou wè Dye met devan w nan, se sa ke ou kapab jere. Mwen plis kwè nan yon levanjil kote ke Leseyè li menm, li di, menm jan l te di nan Matye chapit 25, e le vèsè 19, 20 a 23, li te di, monchè, ou se yon bon e fidèl sèvitè, e bon, wè, mwen te konfye w nan yon ti kras bagay, kounye a, m vin fè w konfyans, m ka konfye w nan plis bagay ke sa. Levanjil sa yo, yo gen plis vi ladan yo. Jodi a nou kwè lanmou kapab pèmèt ou avanse, lanmou kapab pèmèt ou ede e yon zanmi w, lanmou kapab pèmèt ou ede yon frè w. Jodi a, nou kwè konsèy nou pou chak grenn frè, sèvitè, sèvant k ap tande nou. Si ou ta wè yon frè w nan yon eta ki kritik, yon eta ki pa bon, yon eta parèy, olye de w al fè de analiz de eta l, mande Bondye pasyans, fòs pou wè kòman w kapab rive pou ede l. Menm jan Labib li t ap pale de bon Samariten an, Jezi Kris bay tout egzanp sa yo. Bon Samariten an pa t rekonèt e sitwayen ki te viktim nan, men l te kreye yon posiblite kanmenm pou l te pran swen l, pou l te kapab fè l retabli sante li. Jodi a, si zye w ouvri espirityèlman palan plis ke yon sèvitè, yon sèvant, petèt, wi, ou te ka wè parapò de feblès ministè lan genyen, ou te kapab wè l nan kè dadorasyon, li nan chant, li nan gwoup chant, ou te kapab wè l nan koral, ou te kapab wè l ap dirije, li te gen yon talan ke yo te kapab eksplwate lakay li. Men l rive nan yon faz kote ke l tonbe. Olye pou n ta fè reyinyon sou do li, ann fè tankou bon Samariten an, ann chèche zanmi li, ann konseye l pou n wè kòman l kapab kite enpas sa kote l ye a. Ann pote de medikaman pou li. Nou kwè medikaman sa yo ap itil li. Ann rive pou n konprann li. Ann pale avèk li, ann chache zanmi li. Paske, e si nou di n ap sèvi pou Leseyè, Jezi Kris li ansenye lamou, sa te fè m plezi chak lè m ap li Ak chapitre 8, m pral gade Etyèn ki pa t nan nivo Jezi Kris, m pral gade pou wè, pou y ap lapide yon moun pou laverite, men l pral di, Leseyè, tanpri, e gade, ou wè mesye sa yo, pa kite san yo al tonbe sou chaj yo non, men pèmèt yo, yo kapab vin dè zouti pou yo sèvi w. Kilè ke n ap santi nou nan eta pou n fè yon levanjil konsa? Pa bliye nou rete yon sèl epòk. Nou rete yon sèl dispansasyon, ki se la grande tribulation. Se sèl dispansasyon sa k rete. Nou ankouraje w. Jodi a, ann pa fè levanjil pousyè pou n tounen yon sibstans nwizib. Ann pa fè yon levanjil pou m santi ke m anvi fè yon levanjil, fòk mwen wè ke m ap fè yon levanjil petèt ki fè yon moun plezi. Paske nan Oze 4, 6, Lesenyè di pèp mwen ap detwi se paske l manke konesans. Wi, nou bay plis adorasyon ke ansèyman. Wi, nou priye pou n mande plis ke ansèyman. Kòman pou pèp la fè gen konesans? Yon timoun ki fèk al lekòl, fò w kapab montre l alfabèt fransè, e pou l kapab rive, e ou montre l alfabèt kreyòl la tou, pou l ka rive nan yon faz pou l ka kòmanse ekri non l. Lè moun nan di w li asepte Kris, ou pa kòmsi gen yon nivo dansèyman pou anseye li. Ou plis kite se volonte l k ap sèvi l. Se tou nòmal pou gen sistèm estrikti sa nan ministè ou. Se tou nòmal jodi an pou n se sèlman e pa fòme moun e pou n rive kòmsi pou n toujou ap di a bon chak semèn n gen pwoblèm yon grenn sèvitè. Men nou kwè si nou mete nou ansanm, si nou chita pou n aprann ansanm, m panse ke nou chak n ap fè travay nou kapab fè pou Leseyè. N ap fè travay ke Leseyè ke li mande. N ap fè travay ke nou menm, ke don, ke talan nou gen lakay nou. Wi, m kapab konprann se adore w ka adore, stab nan adorasyon. Men nou kapab di w pa gen adorasyon san ansèyman. Wi, pa gen lapriyè san ansèyman. Sèke chak sa yo, yo nan plas yo, yo gen faz yo, nou gen fason ke n kapab konprann yo, se jis nou menm nou di w ke pou w sèvi Leseyè, ou bezwen dirèkteman rete dans l'enseignement des apôtres. Ou bezwen rete dans l'enseignement. Lòske w ansenye, ou chita ou aprann, ou kapab vin yon pwofesè. Poukisa sosyete a fè l, nou menm dans le ministère nou pa ka fè l? Pwofesè k ap ansenye nan inivèsite yo, se paske yo te pase elèv. Yo te aprann. Jodi a, ann nou tout nou fikse menm enterè, ki se kòman nou kapab eritye lavi etènèl. Menm jan Jezi Kris di li nan Apokalips chapit 22, le vèsè 14, li pral di benediksyon pou moun ki lave rad yo, yo va gen chans pou yo manje nan pye bwa ki bay lavi ki p ap janm fini an. Zanmi m, nou te kontan pou n te la avèk ou maten an, pou n te pase salye w. E sa fè nou anpil plezi ke a chak zanmi ki te ankò ap swiv nou, e frè Steve, e frè Kenson Nozilme, nou salye w. Chak grenn zanmi ki ankò pral kontinye gade e tande e salitasyon nou te pote pou yo maten an avèk kèk ti konsèy. E nou kwè ke nan volonte Bondye, gras li p ap pa kontinye kouvri w. Nou kwè menm jan Jezi Kris te priye dans le livre Matthieu chapitre, Jean chapitre 17, li te di, Papa, tanpri, prezève nou nan mond lan. Nou kwè gras Bondye p ap pa kontinye prezève ou anba pandemi, anba tout sa k ap vini yo. Nou swete ke Leseyè li ankò nan amou li, ke volonte l fèt nan lavi chak grenn zanmi, chak grenn fanmi, chak grenn frè, e ki ankò e rete lakay li. E sa yo ki poko fè lapè avèk li, nou toujou ap konseye yo. Vin goute pou wè. Petèt ou kapab wè chanjman lòske ou rejenere, lòske Sentespri fè travay li lakay ou. Ke gras Bondye kouvri w. Nou kontan nou te avèk ou. Se zanmi w, se frè w, Innocent Widley, ke Leseyè toujou itilize nan moman e pou nou kapab pataje pawòl li, pou nou kapab ansenye pawòl li. Nou di w tanpri kenbe fèm. Rete la. E mande Bondye pou gon vrè direksyon. Menm jan David te di l dans le psaume 139, vèsè 21 et 22. Li te di, Mèt, tanpri, gade m pou wè nan ki wout ke m ye. Si w ta wè wout ke m ye a, li pa bon, men tanpri, m ap mande w, pran m, mete m sou wout ki ap mennen m lakay ou, wout ki bay lavi, wout ki mennen kote ki gen letènite an. Nou swete w pase yon agreyab dimanch. E pandan ane sa tou, nou pa vin fè swè pou n di w tout bagay va ale byen, men nou konnen tout sa k nan volonte Seyè Jezi Kris yo kapab fèt nan lavi chak nan nou. Ke gras Bondye kouvri.